Bonswa fan mwen yo, kòman nou ye? Deja nou ka wèl se atis pa nou, zanmi pa nou ki nan kay la avèk yon videyo pou nou jodi an. M vin fè ti videyo sa la pou m vin reponn 10 kesyon. 10 kesyon. Deja m ap di mèsi a chak grenn abòne m yo e ou menm ki poko fè sa, kisa w ap tann? Kisa w ap tann? Ou pap regrèt, fè sa, fè sa. Ok, m ap ba w ti tan pou fè sa. Ok, mèsi paske w te abòne avèk chanèl sa, w fè pati de fanmi sa. But, m vin reponn 10 kesyon. 10 kesyon. Premye kesyon an. Èske Tamara s on moun ki timid? Wi, m vrèman timid. Dèfwa, timidite a konn fè m, m konn tèlman timid, m konn nan pami moun m strese. Dezyèm kesyon an. Èske m gen yon moun nan vi m? Ya, m gen yon moun nan vi m. Ok, m gen yon moun nan vi m. Twazyèm kesyon an, ki pi gwo desepsyon m pran nan vi m? What desepsyon? Ki pi gwo desepsyon m pran nan vi m? M pa janm konsidere anyen ki rive m kòm yon desepsyon. M toujou konsidere tout sa k rive m e va sèvi m yon byen. Tout sa k rive m l ap sèvi m yon byen, l ap sèvi m yon leson. Ok, m pa konsidere l kòm yon desepsyon. E, ok, so, katriyèm kesyon an, ki pi gwo bagay m reyisi nan vi m? Pi gwo bagay ke m reyisi nan vi m, se avni m, vi m. M reyisi vi m. Ok, m reyisi vi m, gras a Dye. Senkyèm kesyon an, èske m gen pitit? Wi, mwen gen pitit. Mwen gen pitit. Sizyèm kesyon an, se kisa l ye? Èske mwen se yon moun ki respektyez? But, m pa yon moun ki maledve, m se yon moun ki respekte tout moun ki respekte m. M pa maledve, men depi ke moun nan fè m fache, ou fè m yon bagay kòmsi w ap fè m li toutan, la yon moun ka wè m fache. Paske m ap pale ansanm, ou ka wè kòmsi m maledve. Paske m renmen lè m di yon moun pa fè m yon bagay, oubyen m pa renmen moun enève m. Ok? M pa renmen moun ki enève m. Sizyèm kesyon an, èske m jalouz? Ouh, m malad. M pa bon menm, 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 menm. M pa bon menm. Jete pou yo jete m, yo mèt jete m, yo mèt jete m, paske m jalouz anpil, anpil. E moun nou wè a la, moun nou wè ki devan nou an la, ok? Lè m ap fè jalouzi, m pa konn si se yon dyab oubyen yon demon m tounen. Toutan m ap priye pou Bondye retire sa lakay mwen, ok? Epi m fè jalouzi pou tout ti bagay, tout ti detay. Youn nan bagay ki ka kraze relasyon m, but m jalou. Priye pou mwen pou m ka kite l. E setyèm kesyon an di ke, setyèm kesyon an, ki dezòd mwen te konn fè, ki pi gwo dezòd m te konn fè lè m te lekòl? Ki pi gwo dezòd m te konn fè lè m te lekòl? Lè m te lekòl, lè m te lekòl, m te konn fè dezòd. Dezòd m te konn fè, m se moun kòmsi ki renmen moun. M renmen, m te renmen kòmsi lè nou nan rekreyasyon, dèfwa m konn antre, e m konn antre an reta paske m rete n ap pale, n ap pale, bagay sa yo. Epi m te renmen voye boulèt tou. M te renmen voye boulèt, ok? Sa se setyèm kesyon. M te renmen voye boulèt. Ya. Uityèm kesyon an di konsa, èske m pa janm goumen nan vi m? Èske m pa janm goumen nan vi m? Ou kwè? Èske m goumen? M goumen? Ya, m sonje, wi, m goumen, m goumen, m goumen, wi, m fè sa de fwa, m goumen de fwa nan vi m deja. M goumen de fwa. Ya, m goumen de fwa. Wi, jan m di nou an, m goumen de fwa nan vi m. E nevyèm kesyon an di nan 5 an, kijan m, nan 5 an kòman m wè m, kòman m ta renmen m nan 5 an. Bon, nan 5 an, mwen imajine m nan 5 an ankò, 5 an ankò, m ap gen 33 zan. E premyèman, m ta renmen m p ap travay avèk moun, m ta renmen m ap travay a tèt mwen, kòmsi pou Bondye ta fè m kado yon biznis. Epi pou Bondye, but, m ta renmen m plis ekilibre, ok? Premyèman, m pa ta renmen ap travay a moun. Pou Bondye ta ban m yon biznis, ok, yon biznis, e pou m ap travay a tèt mwen. Epi m gen yon pitit deja ki gen 5 an. Nan 5 an ankò, m rive fè yon lòt pitit ankò. Yon lòt pitit ankò, e pou Bondye fè m marye. Nan 5 an ankò. Sa se nevyèm kesyon an. Ok, sa se nevyèm kesyon an. E dizyèm kesyon an di, èske moun ki nan vi w la, w ap fè vi w ansanm avè l? But, yeah, m ap fè vi m avè l, paske si depi kounye a m avèk yon moun m pa espere ke m ap fè vi m avè l, kilè m pral, èske m pral di, ah, m avèk entèl, ah, m avè l pou m, m avè l, m avè l, non. Yeah, m ap fè vi m avè l, paske m renmen l, m ap fè vi m, e pou Bondye fè nou fè vi ansanm, pou nou youn konprann lòt, pou nou ini nou, epi pou nou fè vi an. Yeah, m ap fè vi m ansanm avè l. E, donk, m reponn 10 kesyon pou nou. M pa konnen si nou ta gen kesyon pou nou poze atis Tatoun, pa bliye kite yon kòmantè pou nou poze m kesyon nou vle a. Se te atis pa nou, zanmi pa nou, ki te fè ti videyo sa pou nou. I love you so much..